cheri? Jan w ye a cheri a, kòmsi mwen, kòmsi nou sanble de. Pa fè m bagay konsa, sa fè m konsa la. M pa ka chita menm kote ansanm avè l, se pa freo m li ye. Men m pa di sa pou anyen. Ou panse m mal mache? Oh! Ban m di w, kòman w fè konsa? Kijan sa w fè wo konsa sista? Se jan w pale a ma chère. E sa fè map lè w wè m rete m sabote w avèk kalòt la m a rezon wi. Fi a ou moute. Se jan w pale a sis. Men si m vin la m pa konprann jan w ye a mari m nan m wè kòmsi ou fache li fache m dwe mande nou kisa nou gen. Nou pa gen anyen. E sa w pat ka di a poukisa w pat ka di. M pa konprann ou menm non. M panse w te chanje wi. Antouka cheri, pa anpil konn anpil ap chèlè ok, sof ke konnen nou gen pou nou fè final nan. E manzè t pale m pa sou pale. E aksyon manzè a fè fwa sou l ak ok madan Bertho. Ann ale cheri. Hey, w ale vit. Senti sot bò tripotay sou mwen, pa banm. Non. M ta swete kòb mwen an pare jodi a. Paske nou te mande m on grenn jou, m ba l 2 jou. Pou l pa fè bouch mwen vire dèyè tèt mwen la, m pral pou li, m pa jwenn li. Ok, pa gen pwoblèm. M ap ba l yon dènye apèl. Wè, telefòn li pa janm sone e l konnen l gen randevou avè m. Se la m ap chita m tann li jodi a. La m ap chita m tann Niki. Jodi a fò m touche, konsa l ap vin jwenn mwen chita devan galri l la la. Kòm mwen m fin travay pou m touche m pa kapab, m la m ap mache dèyè l, jodi a l ap jwenn avè m. Cheri an pasan, jodi a mwen te ale fè premye depo a wi, kay m ap achte a. Nan ki zòn? Toujou nan kanapevè la wi, men se nan zòn Mulérie. Poukisa w renmen kanapevè? Ou pa ka deplase ale yon lòt kote? Men cheri, sa twò ta bebe. Men ou pa t janm di m ki kote ou ta pral achte kay sa. Bon ok cheri, se pa grav. Nou ka fè l pandan mwen bak, epi m ap mete yon koutye chèche yon lòt kay pou nou. Paske m pa tèlman renmen sòti kanapevè pou kounya la m rete toujou nan menm kanapevè la. M vle al yon lòt kote. E sitou Niki ap ka monte anlè a, se mele e tou prè a. M vle al yon kote kòmsi Niki pap konnen. Sa vle di pou Niki e sou moun li ye. Si l konnen nou rete tou prè a la mele li l ap monte. Si yon lòt kote m panse ke li pap konnen vrèman. Non, men cheri, m pap ba w manti, si se pou sou moun nan menm, sa se yon don wi. Ou rele sa don cheri? Mwen m pa rele sa don non. A wè la e ti pis ki sou chen. Dèfwa m konn pase m, ou konn ou toujou nan diskisyon avè m, kòmsi m pa vle nan diskisyon ankò, m konn wè l fè di bala, oh, se Cindy, Cindy, Cindy. Pou m pa tèlman fè l mwen. M al kote l. Lè m konn ap pale w pou ti bagay kout sa cheri m konn di w li sou moun pa e sa m pa konnen an. Ou konn ap bat debat mwen pou li la. Ou wè l sou moun vre? Humm. Cheri se pa wè m pa konn wè l sou moun non. Men se jan kòmsi w konn ap fè l la. M mèt byen pran pafwa m ap pale avè w mete Niki. Se pa konnen m pa konnen l sou moun non. Wi m konnen l sou moun. Men gen defwa lè nou chita n ap pale, Niki pa bezwen ladan l. Ou toujou ap site non Niki, Niki, Niki. Se yon pwoblèm li ye. Cheri, Jan m ap gade a la, e kòmsi mwen, e kòmsi m santi kilè tout tan nou pa move, m ap deside pran ansent lan tout bon menm. Bebe, nou te pale de sa deja. M te di w, ou te di m ke se lè nou demenaje, kòmsi nou kite kay sa, n ap fè yon timoun. Ou wè, la pa gen espas. M prèske gen inèdtan edmi chita la ap tann Niki, rele l m pa janm jwenn li, m prale. Pita m ap retounen nan mouda l ankò pou m konn kòb sa se kado l ap fè m kado pou se travay m travay pou li. Talè m ap retounen. A konsa, sa yo ap pi bon. Alo? Oh Niki, kòman w ye? Ah, mwen anfòm. Ban m di w, wa rele m aprè paske mwen okipe. Dakò. Ban m yon ti bagay. Ou konn sa m santi? Malgre tout efò ke m fè pou m mete w jan w ye a la, pou m chanje figi w, pou m fè w gen figi moun. Ey cheri, kòman. Ey, ey, silans, m ap pale. M ap pale wi. Pa nève m non. Pa nève m non. Pa nève m non. E m santi ke ou toujou rete nan menm style ou te ye a, ou pran avèk sak ou sou do w, ap mache pase fatra nan lari. Paske m pa wè kot sa k rele Niki la w ap frekante pou m jwenn m ap pale avè w, Niki rele w, m pral pran telefòn nan, ou kouri pran telefòn nan epi sa k pi dwòl la ankò, ou pran telefòn nan, ou la rele w apre. Oh! Oh! Mwen gen figi fatra, m ta renmen konnen. Sa w fè la a? M pa konnen non. Sa w fè nan figi m la a? Sendy, ou pa janm fè sa ankò. Enben, sa m pral fè? Sendy! Hey, sa k gen la? Sa k gen la? Oh! Sa k gen la? Mezanmi! Oh, sa k gen la? Men m lage telefòn mwen atè. Sa k gen la? Nou pa janm pa nan kont nou menm. Non, frekan twòp. Sa l fè la? Ou apèl mwen avè telefòn mwen, avè tan m ap pale avè l la, telefòn li sone. Kounya lè m di konsa, ban mwen kiyès k ap rele, li di mwen konsa, oh sa se pòtab li ye. Kounya pa m nan, tan m ap pale avè l la la, ou pa m nan nèk sone m pran apèl la. Poutèt sa, li di m oh figi m se figi chen, oh li pran m, li ta vle fè m sesi, li ta vle fè m sela, oh m toujou stil rete nan byen nan fatra. M fout li yon kalòt, kounya mwen ap vin soufri. Antouka freo, sa w di yo pa bèl menm non. Se madanm ou li ye, gon jan pou pale ansanm avè l menm si l fè w yon bagay ki mal. Ou konprann mwen? Kalme nou. Mwen m wè w ap mwen men kouri sou mwen. Aswè a la si w pa bezwen m voye w lopital, pa menm pwoche pre m nan menm. Antouka freo kalme w, ann monte anlè. Ann monte anlè freo. Non sista m pap monte non. Freo kalme w, diskisyon pap mennen w okenn kote. Men freo kote w prale? Ou wè kòman chyen an gade m? Ou wè lè w vin la, ap tou rete deyò. Sista kalme w, kite sa, se mari w li ye. Soumoun chen. Gade m non. Gade m, gade m ou pa ka fè m anyen. Sista e fòk ou kite sa. Kòman pou m kite sa? Kòman pou m kite sa? A di m kite bèt ou ap di m nenpòt bagay? M konprann ou, men fòk. Li pa konnen se madanm li m ye, gen kèk bagay lè l ap pale pou l pa di m. Kòman l ap fè l ap di m o li te di m Men se mari w li ye, fòk ou konn kijan pou pale ansanm avè l pou w ap di moun nan chen, li pa bèl. Sa l ye pou chen li ye pou soumoun li ye. Apre sa, apre sa w anba vant li, on chen li apre sa w anba vant li. Ou wè pita, m ap pale w tande cheri. Antouka banm soti. Si w te vle. Moun pa rantre nan bagay pa menm a nou. Si w te vle, e menm nou menm nan. Gade lè nou. Demwazèl, eskize, ou ka ban m 2 minit, silvouplè? Bonswa. Bonswa. Eskize si m kanpe. Kòm m pa ret nan zòn nan, se pase m vin kote w zanmi. Ok. Wè zòn nan genlè wi gen bèl timoun. E pa aza wi. M pa la m pa premye. M wè si m pa rele se pi gwo erè m t ap fè. Ok. Nan rete? M pa ret twò lwen non, m ret pi ba la. Bon, eskize wi, m bliye prezante m, non pa m se Charles Johnson. Wadline. Wi Wadline. Bèl non wi. Wi. Anvan ou te vin sou tè a, gade te vin nan syèl wi Wadline. Ou t al dèyè non sa. Non sa vrèman bèl, mwen vrèman apresye non an wi. Men Wadline ak kiyès w ap viv? M ap viv ak manman m. M pa vle pran pou un peu plis, men èske m pa konn kote pou ale, m ka al depoze w pandan zanmi m nan poko vini? Ou pral depoze m? Bon, ou pa menm konn kote m prale ou pral depoze m? E si se nan peyi m prale cheri m, ou prale tou? Oh cheri, depi ou renmen moun nan, pa gen kote ou prale non. Ou renmen m? Premye fwa ou wè m ap pase, ou pa konnen m, ou pa konn ki jan de aktivite m mennen, ou renmen m? Sa ka pa posib m pa yon dyab. Ah cheri, mwen pou yon anj nan. M al nan paradi dirèk. Nou menm nèg Pòtoprens, nou tèlman gen pawòl, nou gen pawòl pou n leve moun mouri. Antouka, men sa n ap fè. M ap ba w nimewo m, w ap rele m pito. Yon lòt jou al depoze m. Dakò? Lojik la pa gen pwoblèm cheri. A kondisyon, pa pede rele m non, ou konn sa? Pa mwen pou sa cheri. Dakò. Rele m, m ap ba w lè pou w rele m, oke? Pa gen pwoblèm. Dakò. Mèsi pou nimewo a wi. Pa gen pwoblèm. Dakò. Se gratwi. Mèsi. Dakò. Ouh! Gad mesye, gade m pral ka Sendy m pa rele l. Si m pat jwenn li, m tap wè sa m tap fè. Kòm li pa ka pa la tou. Bèto tèlman kenbe fi sa di, li pap sòti san Bèto. Sa fi sa gen li move konsa? Oh. Di m non, sa w gen pou konsa menm? Pitit o, vye nèg Bèto a ki sot fè m fè yon kòlè la pitit. Mwen oblije fout li yon kalòt pou m santi m alèz. Kalòt menm? Menm lè e mari w pitit, sa pa bezwen rive jiske la. Humm. Si w te konn sa l te di m tou, ou menm tou, ou ta, bon menm ou menm t ap enterese m pou m ba l kalòt la. Pou jan m wè Bèto saj, kisa Bèto pral fè w konsa pou ba l kalòt? Lè w ba l kalòt la, sa l fè w? Li genyen l ale li. Humm. Sa w pa konnen pi gran pase w tande makomè. Ou konn sa l oze di m? Li di m konsa, paske on ti pale m ap fè avè l te fè m rezone. Kounye a li di m konsa tout efò l fè pou l refè m vin moun, li retire m nan fatra. Oh m toujou, ay m toujou still rete nan fatra. M fout li yon kalòt. E tonnè kraze m, tonnè boule m, m ap touye l. Ou wè l souke m? Tonnè kraze m sa p ap pase konsa. Oh oh, sa w ap di konsa pitit? Nèg la e mawoudè, ou konnen depi nèg la ap devanse, li jalou. Telefòn ou sone, ou pa t mete l sou spikè pou l tande? Ou wè Wadley, ou wè jan m nan la, fò w gade byen pou w wè, mwen pa devan nou. Ou wè sa m di a m ap fè a, e tonnè kraze m aswè a, m ap sasinen l. Antouka, m pa antre nan bagay fanm a nonm pitit. M pa dakò avè w non asasinen an, si w al nan prizon pa bon pou ou non. E de bagay m pè, lopital, prizon. Al nan prizon? Kote menm nan la m prè pou prizon an la. Fini pou l pa vin nan kay la aswè a. Kòm m wè w byen fache la, nou fè pi ba non. Pou al rilaks ou madanm mwen se byen fache non. M pa anvi sòti non, men. Ann al bwè de byè piti paske m wè w byen fache la. Ann al ou cho pou al nan prizon, antre a fasil sòti a pa fasil non. E vre? Lè ka met tèt ou ansanm pou w pa mari tande sè m. E vre? Ja. Kòman w ye madanm? Poze wi. M di w kòman w ye, w di m poze. Sa k poze a? Poze. Ou konnen m pa gen de pawòl avè w. Majori ban m di w, m vrèman dezole. M fè anpil efò pou m te ka ba w kòb ou an jodi an. Men, blòk cheke m te gen pwoblèm. W ap gade labank lan m soti la. M pa gentan pran kòb la. Ou pa bezwen fè bri, ou pa bezwen fè eskandal. Ou mèt ban m apremidi an, demen si Dye vle m pwomèt ou se mwen k ap rele w. M ap ba w kòb ou an likid. Prèske menm pawòl sa a ou te di m avanyè. Ou retounen avèk menm pawòl la jodi ankò? Ou panse m pral tande l pou ou? M ka bay tout moun manti, men e pa ou menm. Ou ka wè m saj, m pale avè w pou w konprann. Nou pa ka gen pwoblèm kòb. Dayè, m pran konsyans de sa w te di avanyè yo, ou pran tan pou mwen. Ou se sèl moun ki travay avè m ki pran tout tan sa pou touche. M pwomèt ou, demen si Dye ve, w ap jwenn lajan w. Mwen k ap rele w, si l le fo pou m pote l ba ou, m ap pote l ba ou. Men, fè yon ti tann, yon ti pasyans. 99 jou a pa t touye w, m pa kwè yon jou a ap touye w, chèf. W di m demen si Dye ve? Wi, Demen si Dye vle. Demen si Dye vle. Vè kilè pou m vin chèche l la mesye? Vin a lè ou vle, m ap la pou ou. Ok, kòm ou di m demen si Dye vle, m ta swete lè m vini, pou pa fè djòl mwen vire dèyè tèt mwen. Ou konnen n pa ka gen pwoblèm kòb cheri. Kòm nou di, demen si Dye vle, vin chèche kòb ou, oudimwens m ap pote l ba ou. Ebyen ok mesye Nicky, m ta swete sa. M ale m pa rete non mwen menm. Sa merite ogmantasyon. Oh, sa w fè la? Ah. M te vin poze m la pou m konn sa sa sòs fè m la menm. Sa te gen atis tab la menm? Yon ti vagabon, manzè lave men nan figi m konsa. Ou wè, mwen m pa t ap janm oze fè yon bagay konsa. Pa dat m ap di w konsa pou n fè yon ti renmen w ap pèste m. Ou byen fè. Palan de sa, kilè n ap fè yon ti sòti cheri? Daprè sa m ap konstate, genlè pa mwen w renmen. Genlè se plimen m ki enterese w. Kòman sa cheri? Si m pa t renmen w m pa t ap janm bay rankontre ou byen fre ou byen kanpe ou toujou anfòm. M pa kwè li t ap rele m la non paske sa se sanwont. Pitit kite apèl nan, n ap pale pawòl serye non ki apèl ou te ye? An palan de sa, sa w panse de ti bo m nan? Bouch mwen pi gou ke bouch madanm ou. Se lontan m te ka ba w yon repons vre wi. Paske lè m te fèk renmen, m te fè lanmou souvan. Men kounya akoz de Niki sa fè m, m pa konnen depi kilè m pran ti bo sou bouch manmzèl. M pa konn ki gou bouch li genyen. Tande cheri m, ou pap fè anyen la, ann monte. Ann ale non. Gad yon tenten mesye! Talè, sa yo di a e vre? Lè m te nan kont avèk mari m nan ou vin kalme m, ou pran l ou desann avè l la, vle di sa l, kote nou sot la? Kote w wè n soti? Ou pa t wè ou pa wè monte n ap monte.